Pa genyen gwo diferans, pou n pa di okenn diferans, ant yon moun, fi ou gason, k ap mache fwote kò l ak tout moun, avèk yon moun k ap mache ouvri zòrèy li bay tout moun. Ti diferans ki egziste se apelasyon. Nan langaj kreyòl ayisyen an, ou ka rele youn bouzen materyèl, lòt la se yon bouzen espirityèl. Nan ka sa a, pa gen diferans. Pi gwo kado yon moun ka fè w nan yon relasyon, se prete w atansyon l. Atansyon an pa soti lòt kote, se nan zòrèy. Zòrèy sa a, depi li nan ap tande tout moun, pa gen atansyon.